E, John, sa sa ye la? Papa, sa m wè a e pa sa non. Le maten mwen chante lajistis. A midi mwen chante granmoun. Avan m dòmi mwen chante mizèrikòd. Ole Senyè, pran pitye pou mwen. Amèn. Ole Senyè, pran. E John. Hein? Sa w ap gade la, m wè w tankou moun ki pran nan piman, m wè se. Sa w ap fè la? Non, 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 e moun k ap fè manje sou YouTube m ap gade. Gon moun k ap fè yon bèl salad la. Salad sa sanble gou. Ebyen ok. 2 pou 10. Al pran ti dlo nan frijidè a mwen silvouplè. Ebyen ok, ebyen ok, ban m fè sa, ban m fè sa. E! John, sa sa ye la? Sa sa ye la? Papa, sa w wè a e pa sa non. An, e sa w ap mache fè? E sa w ap mache fè? Ok, m pral touye w gason. Baba! Bagay la rèd, rèd, rèd. Sa fè lontan w ap chache yon bon kote pou mete konesans nan tèt ou, men ou pa jwenn. Ebyen mwen vin di w tèt frèt, mwen pote solisyon an, Atelier Family Dar. Atelier Family Dar ap òganize yon gran seminè jou k ap jedi 29 ak vandredi 30 septanm 2022 a, nan lokal legliz Tabènak Chelem, sitiye a Chabann, wot nasyonal nimewo 2, Petit Goâve, Ayiti. Soti a 9 è AM pou bout a 3 è PM. Kote w ap ka vin aprann fè 3 pwodui sa yo tankou, likid, vinèg, parfen a lwil. Ou tande wi, likid, vinèg, parfen a lwil. Ebyen, vin met nan tèt ou pou w ka itil peyi w e sosyete w. Epi, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou frè deskripsyon an. Avèk sèlman 150 dola ayisyen, w ap enskri epi w ap tou patisipe nan menm kòb sa. Jèn fi, jèn gason, enfant, adulte et vieillard, venez apprendre quelque chose avant qu'il ne soit trop tard. Pour plus d'informations, appelez ou écrivez au numéro suivant, 34 71 92 58, 48 69 22 39, 36 61 51, Petit Goâve Haïti. Oh, pardon, 36 61 51 58. Atelier Family Dar di, si ou pa met yon bagay nan tèt ou, li pa responsab.